ofisyèlman fwontyè yo relouvri, kilè w ap ka sot Sendomeng pou antre ann Ayiti e kilè w ap ka sot Ayiti pou antre Sendomeng. Nan videyo sa ou pral konn bon jan detay e pa sèlman sa. Ou menm k ap travay isit lan nan yon ti antrepriz, mwayen oswa gran antrepriz prive, pousantaj salè w li fèk ogmante pa prezidan Sendomeng lan, mesye Luis Abinader. De konbyen pousan? Nan videyo sa, m pral ba w bon jan eksplikasyon. E pou fini, twazyèm pwen ke n ap pataje avè w nan videyo sa, se orè toque de queda oswa sa w ta kapab rele couvre-feu a, yo ogmante l. Jiska kilè w ka ret nan lari? Pran ti chèz ba w, kwaze pye w, n ap vin avèk plis detay pou 3 gran pwen sa yo. San pèdi tan, n ap vini kounya pou plis detay. Ann ale! Ebyen, jis avan ke nou antre nan sijè nou pou jodi a, nou pap ka pa pran yon ti tan pou nou salye w, pou nou di w bonswa, bonjou, sa depan de a kilè w ka gad videyo sa, e pran yon ti tan pou nou mande w kòman w ye, e remèsye w, wi, remèsye w pou lanmou, konfyans ak respè ke w plase nan Ricky Haiti. Remèsye w pou sipò w. Remèsye w paske w deside abòne avèk chanèl sa, ou fè pati de gran fanmi sa ki se Ricky Haiti. Remèsye w paske w ap kontinye pataje videyo nou yo pou plis konpatriyòt, frè ak sè ayisyen k ap viv Sendomeng oswa k ap viv nenpòt kote nan mond lan, ke l te Brezil, Chili, Etazini, Kanada, Lafrans, Ayiti, elatriye, pou w kapab toujou rete konekte avèk sa k ap pase pa bò isit ki konsène w etanke Ayisyen oswa ki konsène peyi nou, Ayiti. Mèsi anpil e ou menm ki fèk ap gad videyo nou, ki poko abitye avèk nou, klike sou ti bouton wouj sa ki make abòne a, klike sou ti klòch kote l la pou w kapab toujou resevwa tout notifikasyon nou yo chak lè n pibliye yon videyo. Ebyen san pèdi tan, n ap pase nan sijè nou pou jodi an. Premye pwen ke nou pral pale avè w se fwontyè yo ke yo relouvri. Jodi mèkredi an t ap fè egzakteman 8 jou depi ke yo te fèmen fwontyè yo. Ebyen aprè 8 jou, jodi an menm, mèkredi sa a, 14 jiyè 2021 an, yo relouvri fwontyè yo spesyalman pou ke Sendomeng kapab ekspòte pwodui alimantè ann Ayiti. Ebyen nou menm nan Ricky Haiti, puiske nou se je w kote pye w pa ka rive, n al chache enfòmasyon yo pou ou, e dènye enfòmasyon talè se konprann ke jodi mèkredi an, byen bonè, fwontyè yo relouvri spesyalman fwontyè Dayabong epi konpatriyòt frè ak sè ayisyen nou yo, yo te gen posibilite pou yo travèse fwontyè a de fason legal pou yo vin achte Sendomeng pou yo kapab konsome epi tou pou ke yo kapab revann aliman ke yo vin achte Sendomeng. E tou, enfòmasyon lèse konprann tou ke konpatriyòt ayisyen yo antre de fason legal pou ke yo vin travay nan konstriksyon e nan lòt domèn pa bò isit nan Sendomeng. Majistra Dabong nan ki se Mesye Santiago Rivelon li salye gwo desizyon sa ke Prezidan Luis Abinader pran pou ke l bay lòd pou rezon imanitè espesyalman kriz politik, sosyal, ensekirite ke Ayiti ap fè fas depi toujou men espesyalman aprè asasina prezidan nou ki se Mesye Jovenel Moïse, anben li te bay lòd pou ke yo relouvri fwontyè yo pou Ayiti kapab benefisye de vin achte lakay yo pou ke yo kapab retounen al konsome epi vann. Menm si yo pale de desizyon oubyen rezon imanitè, men ou menm ansanm avè m ap konnen tou ke se pa sèlman sa, Repiblik Dominikèn tou yo pa ka kanpe pou anpil tan paske yo rekonèt li, yo pa janm ezite di l ke Sendomeng depann de lè komèsan ayisyen yo rantre vin achte. Si yo menm y ap pwodui yo pa gen moun pou achte nan men yo, machandiz yo ap gate, machandiz yo ap pouri, machandiz yo ap ret la e yo menm yo p ap kapab gen antre pou ke yo reponn ak bezwen yo. Antouka, nou menm nan Ricky Haiti, nou bat bravo, nou salye desizyon sa ki pran paske Ayisyen yo, yo temwanye satisfaksyon yo, temwanye kè kontan yo aprè 8 jou ke yo fè ap soufri, puiske yo pa gen pwodui pou non sèlman yo vann, ni pou yo konsome, ni pou yo bay fanmi yo konsome, ebyen, yo fè konnen ke yo satisfè de nouvo mezi sa ki pran pou ke yo pèmèt yo travay, e pa sèlman travay, sinon achte aliman nan tèritwa dominiken an. Prezidan k ap jere asosyasyon vandè nan mache Abigail Bueno, li konsidere ke dispozisyon sa ke gouvènman dominiken an pran pou ke yo kapab relouvri fwontyè yo se yon dispozisyon ki nòb, se yon dispozisyon ke yo sipoze felisite, non sèlman pou yo relouvri fwontyè yo, men pou ke yo kapab bay aksè pou 20 kamyon gaz pwopàn antre ann Ayiti yè madi an, paske li konsidere ke Pòtoprens, Ayiti kapab gen manje pou w konsome, men w kapab manke gaz pou kwit manje a. Ann envite w swiv deklarasyon prezidan asosyasyon vandè nan mache Abigail Bueno ke l te bay nan laprès dominiken. N ap vini kounye a pou plis esplikasyon. Ann ale. Bueno, déjame decirte que yo de manera personal y Quisiera felicitar por esta vía y por estos medios tan importantes al gobierno por tomar esta decisión. Creo que es la más atinada. Felicito también esa acción del gobierno de poseerle, de permitirle la entrada del GLP a la zona de Puerto Príncipe, ya que están desesperados porque quizás tienen los alimentos, pero no tienen cómo cocerlos, cómo hacer los alimentos. Y esta medida, vuelvo y te repito, es una medida que los haitianos están manifestando, que deseaban cruzar porque necesitaban comprar sus alimentos. Y además de eso, el día a día, o sea, esto es un mercado de subsistencia. Esta frontera es el pulmón económico que los mueve. Entonces, yo entendiendo que, aparte de lo fatal que ha sucedido, existe un clima de paz. Hay total calma, tú ves cómo están entrando ordenadamente. Y entiendo que esa fue la mejor medida que tomó nuestro gobierno, es una medida inteligente y de aquí en adelante la cosa se va a normalizar y espero que esté todo en calma. Ou sot tande prezidan asosyasyon vandè mache Brigad Renault, jan ke li sot pale. Ebyen, pou nou fini ak sijè sa, pou nou pase nan dezyèm sijè nou, dezyèm gran pwen nou ki se lajan pa w, si w ap travay nan yon sektè prive, pa bò isit, konbyen pousantaj ki ogmante l? Ebyen, n ap fè w konnen ke si w bezwen vwayaje kite Sendomeng pou antre ann Ayiti oswa kite Ayiti pou antre Sendomeng, w ap ka fè sa apati de demen k ap jedi. Ke l te Coach Line Caribe Tour oswa Metro, y ap vwayaje apati de demen nan premyè è. Rete branche Ricky Haiti pou plis enfòmasyon, nou pral pase nan dezyèm sijè nou pou jodi an ki se a konbyen pousantaj ke lajan w li ogmante si w ap travay nan sektè prive pa bò isit nan Sendomeng. Ann ale non. Ok, pou ou menm k ap travay Repiblik Dominikèn, ou gen tout papye w ke l te permiso de trabajo, ti kanè a, oswa rezidans, oswa yon viza travay. Enfòmasyon sa l kapab enterese w. Si w ap travay nan sektè prive pa bò isit lan, Prezidan Luis Abinader avèk tout gouvèneman l lan fèk sot ogmante pousantaj sou lajan ke w ta dwe ap touche. Pou ou menm k ap travay nan yon gran antrepriz, yon gran antrepriz, pou ou menm ki pa konnen, se yon antrepriz ki gen plis pase 250 moun k ap travay ladan l. E si ke antrepriz ke w ap travay la gen plis pase 250 moun k ap travay ladan l, ou kapab konsidere l kòm yon gran antrepriz. E si toutfwa ke se ka pa w, yo fèk mete 19 pousan sou salè minimòm ou. Kidonk, ou kapab touche anviwon 21 mil pèso pou salè minimòm ou. E si ou menm, w ap travay nan yon antrepriz, ou konsidere l mwayen antrepriz, pou ou menm ki pa konnen, yon mwayen antrepriz se sila ki gen anviwon 51 a 150 moun k ap travay ladan l. Si nan travay ke w ap travay la, li gen anviwon 51 a 150 moun k ap travay ladan l, yo fèk ogmante 59 pousan sou salè minimòm ou. Kidonk, w ap kapab kòmanse touche apati de 19 250 pèso. E si ou menm w ap travay nan yon ti antrepriz, yon ti antrepriz se sila ki gen anviwon 11 a 50 moun k ap travay ladan l. Si se ka pa w, yo fèk mete 20,2 pousan sou salè minimòm ou, kidonk w ap kapab touche anviwon 12 900 pèso. E nan ka pa w, si nan antrepriz prive ke w ap travay la, li se yon mikwo antrepriz, yon mikwo antrepriz se sila ki gen anviwon oubyen maksimòm 10 moun k ap travay ladan l. Li kapab yon colmado, elatriye. Ebyen yo fèk ogmante salè minimòm ou, yo mete sou li 11 pousan, w ap kapab touche jiska 11 900 pèso. Se sou Ricky Haiti w ap konn bon jan enfòmasyon sa yo, byen detaye konsa, paske Ricky Haiti, nou se yon kote pi w pa ka rive, n al chèche enfòmasyon pou n pot pou ou. Ebyen, si ou kapab idantifye w nan youn nan ka ke n sot ba w la, ke l te mikwo antrepriz, ti antrepriz, oswa gran antrepriz, enfòmasyon sa a, l ap kapab enterese w. Ebyen, pou nou fini videyo a, dènye enfòmasyon ke n ap pataje avè w, se orè toque de queda oubyen sila w ta kapab rele couvre-feu a, yo ogmante l sòti jodi an 14 jiyè pou rive 20 jiyè, men kijan ke li ye sou tout tèritwa Repiblik Dominikèn nan, nan moman n ap pale a. N ap envite w swiv imaj sa a, e pou ou menm ki pa twò konprann espanyòl, n ap ba w yon ti eksplikasyon aprè w fin gade imaj la. Swiv. Men jan w sot wè nan imaj lan, e jan w wè imaj lan bò tèt mwen la, se konsa ke nouvo orè toque de queda a oswa couvre-feu a li vin ye isit lan nan Sendomeng, sòti lendi pou rive vandredi, tout aktivite ap kòmanse apati de 5 è nan maten e tout bagay ap fèmen jiska 11 è nan lannwit. W ap gen 2 zè de tan pou antre lakay ou. Kidonk, sòti lendi pou rive vandredi, w ap ka antre lakay ou jiska 1 è di maten. 1 è, 1 pa dwe pran w nan lari. E nan wikenn, kidonk samdi ak dimanch, tout bagay ap kòmanse ouswa w ka pran lari sòti 5 è nan maten pou rive 9 è nan lannwit. E w ap gen 2 zè de tan pou antre lakay ou, kidonk w ap ka nan lari jiska 11 è PM. Men sa, li pa fè pati de ou menm si w se doktè, enfimyè, polisye, oswa ou gon ijans pou al lopital, al nan famasi, elatriye, ou kapab pran lari a a nenpòt kèl moman pouvi ke w genyen yon atestasyon, yon prèv ki pwouve ijans ke w genyen an oswa nan domèn ke w ap travay la. Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, vivir para servir. Rendez-vous très prochainement pou lòt videyo. Pa bliye, si w poko fè sa, abòne avèk chanèl la pou w kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou epi pataje videyo yo pou plis moun kapab byen enbi de enfòmasyon nou yo. Pran anpil prekosyon, pa bliye lave men w souvan, itilize mask epi pran distans ou. Rendez-vous très prochainement pou lòt videyo. Pran anpil prekosyon, bye bye, à la prochaine, ke Bondye beni w. Bye.